gade session nan before I started. Ok? Li pa fòseman sa. Nan tan ke ou patisipe nan yon aktivite nan legliz la, ou deja fè pati de ministè. E patisipasyon kapab pote bonè oubyen kapab pote malè. E ankò plis, si ou se yon lidè ki, si ou se yon gwo lidè, tankou se yon pastè, ou se yon worship leader, ou se yon asistan pastè, sa ap gen plis enpak nan ministè la toujou. Bon, jodi a, avèk yon advice ke mwen te jwenn bò kot yon moun ki pwòch a mwen menm, e sa te pouse m al li liv 1 Timote 3. E lè m fin li liv 1 Timote 3, mwen santi mwen sa detwi tout manm mwen. Paske pou verite m twouve ladan l, e m ap poze tèt mwen kesyon, si gen de lidè anndan legliz, oubyen si mwen menm antanke yon jèn lidè anndan legliz, si mwen follow, si mwen swiv nòm sa yo, gen de erè dans le passé m pa t ap fè. Kounye a, sijè a se ke ki enpak fanmi genyen sou ministè? Ki enpak fanmi genyen anndan legliz? Ki enpak fanmi genyen nan travay k ap fèt nan legliz? Se pa pou san rezon nan 1 Korentyen, e se pa 1 Korentyen non, m kwè. Mwen te gen la. M ap chache l ankò pou ou. Ok, se pa pou san rezon nan Kolosyen 3 vèsè 20. Labib mande a timoun yo pou obeyi paran yo. Ban m ouvè tout chapter a. He said, let me read exactly what I need. He said, "Children, obey your parent in everything, for this please the Lord. Father, do not provoke your children, and they will become discouraged." After there is the, in the verse 22, he said, "Slave, obey your master on earth, on everything, and do it not only when there is eyes on you, but with sincerity of heart and reverence to the Lord." Sa, m pral li l, mwen li l, m pral eksplike w li l. Gen yon rezon ki fè otè liv sa a ekri pasaj sa a de, ki se Kolosyen 3 vèsè 20 a vèsè 22. E sèlman ti pati sa a, li se yon bousòl, oubyen m kapab di li se yon GPS ki afekte tout kouch nan vi nou, ki kapab biznis, ki kapab relationship, ki kapab ministè, ki kapab nenpòt bagay. Pou ki rezon? Youn nan bagay ke nou menm antanke imen sipoze konnen, le cerveau, li pi fleksib avèk sa li resevwa plis la. Se youn nan bagay m toujou di tèt mwen. Sèvo ou, brain ou, if you speak English, brain ou work more flexible with what you give every day. Sa vle di, m ap pran egzanp ki vrèman pa atache avèk sijè m ap pale a. Si yon moun renmen gade pònografi chak jou, lè sèvo ap reyaji, swa konsyamman ou enkonsyamman, l ap reyaji a la baz de sa w konn ba l chak jou a, ki se gade pònografi. E sa, menm fòmil sa ke sèvo genyen an, nenpòt sa sèvo abitye avèk li, nenpòt pattern sèvo abitye avèk li, se li menm sèvo a pral replike lè w rive nan yon moman pou reyaji swa enstantaneman oubyen pou reyaji avèk rezon. Se pa pou san rezon otè liv sa ekri sa, li di, papa avèk manman, pa pwovoke timoun yo pou yo vin maledve kont ou, e timoun yo pou yo obeyi manman avèk papa. Pou ki rezon? Avèk le tan, si ni papa, ni timoun yo, ni papa ak manman, ni timoun yo respekte prensip sa, avèk le tan, konpòteman yo, sèvo yo ap abitye avèk yon pattern ki rele yon pattern de respè. Gon rezon ki sa, ki fè sa. Si m respekte papa m, depi lè m te kòmanse a 3 zan jiska 18 an, espri m pral vin fòme yon instant response nan nenpòt sitiyasyon ke m twouve a, pou m toujou reyaji avèk respè. M ap pale enpak ke lafanmi genyen sou ministè. Ann pran premye fòm yon paran. Yon paran ki gen yon timoun ki respekte papa l, respekte manman l e respekte tout lòt moun k ap travay nan, ki nan kay la. Sa pa vle di yo p ap gen diferans, sa pa vle di ke p ap gon bagay ki p ap byen mache. Ap toujou gon ti pwoblèm, but tout pwoblèm ap regle avèk le respè. Mwen vle ou pote atansyon avèk sa. Tout pwoblèm ap regle avèk le respè. Kòman w ye DJ Sandy? E kounya la, si papa kounya ki gen pitit li ki respekte l e papa p ap kreye de sitiyasyon pou fè timoun nan derespekte l, fanmi sa ap yon fanmi ki ini. Se sa mwen vle nou fè, mwen vle nou konprann jodi a. Fanmi sa ap yon fanmi ki ini, e nan fanmi sa n ap jwenn posiblite pou nou jwenn 1 Korentyen 13 k ap fonksyone ladan l. M pral li 1 Korentyen 13 an anglè, apre sa m ap tradui kèk pati ladan l pou m kapab fè nou konprann byen. Si nou li 1 Korentyen 13 vèsè 1 jiska 13, n ap li tout, ki se, If I speak in tongue of men or of angels, but do not have love, I'm not only a resounding gong or a clanging of cymbals. Bon, m pa menm bezwen kontinye nan rès la. Li di konsa, si m ap pale avèk lang imen oubyen lang zanj yo, mwen pa fè l avèk lanmou, mwen sèlman se yon gong k ap fè bri oubyen yon senbal k ap fè bri. Ann pran sa m di a, nou mete l nan menm fòmil relasyon ki genyen avèk pitit e papa. E rezon ki fè ke mwen kòmanse Sunday pa m ane a avèk sijè sa, paske gen anpil nan nou, m pa konn konbyen jou ki rete, nan rès 300 jou ki rete a, sijè sa ap ede nou pou nou fè de pwogrè familyal, e piske nou pral fè pwogrè familyal, sa pral pèmèt nou fè pwogrè nan ministè, si nou gen legliz, nan biznis ou, nan nenpòt sa n ap antame ki pa anndan fanmi an. But sous la se nan fanmi l ap soti. Si mwen menm ki se pitit gason m ap respekte manman m, m ap respekte papa m oubyen m ap respekte nenpòt moun m ap viv avè l la, si m pa fè l avèk lanmou, pa gen okenn nesesite pou fè l. Se youn nan rezon dèfwa konn gen moun k ap di konsa, ou wè sa w fè mwen an, ou pa menm fè l avèk kè w menm. Kisa l vle di? Sa vle di ou pa menm serye. Ou pa menm fè l avèk yon dezi pou te fè l pou mwen. Sa vle di si mwen respekte manman m, mwen p ap di manman m vye pawòl oubyen m p ap fè sa manman m di m pa dwe fè e m pa fè l avèk bon kè. Pa gen nesesite pou m te fè l. E de mèm li ye pou manman m. Si manman m respekte volonte m antanke pitit, li pa fè l avèk bon kè, p ap gen rezilta. Pou ki rezon? Tout sa w pa fè ka ou pa fè avèk bon kè, jan 1 Korentyen ap pale l la, dans le futur, w ap wè reyèl nati moun nan oubyen reyèl nati ki dèyè sa k te fèt la. Ann nou kontinye. He said, If I have the gift of prophecy and can fathom all mystery and all knowledge, if I have a faith that can move mountain, but do not have love, I am nothing. This part, I'm gonna keep it for ministry, but I can use it for family. Even I am the one holding all the burden of the family. If I don't do it from the heart of love, all my sacrifice, ale, ale travay byen ta, vini granm maten, pa menm dòmi, al mennen timoun lekòl, pa vle di anyen. Fè manje maten, midi e twa, netwaye kay, jere timoun pa vle di anyen si m p ap fè l nan kay la avèk yon kè lanmou. Pa bliye m ap pale enpak fanmi genyen sou ministè. Enpak fanmi genyen sou legliz. Sa vle di gen anpil legliz ou wè k ap pase anpil mizè, k ap pase anpil peripesi, oubyen anpil legliz k ap ekspoze yon fason yo pa t sipoze ekspoze aux yeux du monde, se paske anndan fanmi an pwoblèm nan se la l fòme. E si n ap fè yon ti pase, m p ap al la paske m pa renmen, m p ap bay tora avèk yon bagay ki ka koz de pwoblèm. Ann kite sa. But si n ap gade gen de legliz nan entènèt la, gen kèk bagay k ap pwojekte, gen kèk konpòteman, se paske dans la famille, se la sous la soti. Paske tout sa ou fè nan legliz antanke lidè, antanke manm, se 10 pousan de sa ou fè nan kay ou lè moun pa wè w. Se toujou metòd 10 pousan an. Ou panse se sèlman nan dim? No. Tout sa w fè deyò, moun wè, se 10 pousan de sa w fè dans le secret. An nou kontinye. Si ou menm antanke manman, papa oubyen antanke pitit, antanke yon family member, ou ap fè sakrifis nan kay la, w ap peye bil, w ap netwaye, w ap fè manje, si w pa fè l avèk yon cœur d'amour, pa gen nesesite pou te fè l. Ann ale pou vèsè 3, li se, If I give all possess to the poor and give over my body to hardship, that I may boast, but do not have love, I gain nothing. Nou poko janm tande yon moun ki di konsa, oh m fè tout sakrifis pou timoun yo vini bon bagay, pou yo vini, pou yo fini lekòl, but pa janm te gen anyen ki te fèt. Ok. Èske w te fè l sa avèk yon kè damou? Èske w t ap pouse ti Johnny oubyen ti Jak paske ou te gen pè nan kè w pou l pa vin yon delenkan, oubyen paske ou te an one chord avèk ti Jan, avèk ti Pyè, pou li, pou 1, ou te konnen kisa l vle fè, 2, pou li menm konnen kisa ou gen pou li, e 3, pou nou chita ansanm, pou nou mix sa yo ansanm pou nou jwenn yon sèl rezilta. M ap pale dirèkteman avèk fanmi ayisyen mwen yo. Gen anpil fanmi ayisyen, yo, ce sont des robots. Se yo sèl ki pale, se yo sèl ki fè desizyon. Timoun yo pa genyen okenn lwa a la chapit. E gen timoun tou ki tèlman frekan, yo derespekte paran yo all over the place. Tout sa yo k ap pase a se because li pa based on of love. Because on place ki genyen lanmou, genyen sa k rele tolerans, konpreyansyon, genyen sa k rele, m gentan di tolerans, genyen sa k rele dyalòg. E dyalòg la pa fèt pou bay repons oubyen pou replike non sèlman, but dyalòg la fèt pou understand and then apply the, pou aplike solisyon ki pwòp ki kapab ede m ede w. Ok? An nou yon fanmi tankou se yon tinèl, ok? Se yon tinèl. Sa se timoun yo k ap kreze bò tinèl pa yo a. Paran yo pa sipoze rete la. Paran an sipoze kreze bò tinèl pa yo a tou. E lè nou rankontre, nou toulède nou fè travay la ansanm. E si n ap fè travay sa, n ap fè sakrifis sa yo, yo pa fèt avèk lanmou, yo pa vle di anyen. An nou kontinye avèk vèsè 4. Li di konsa, lanmou se pasyans. Èske nan fanmi nou, nou gen pasyans avèk each other? Gen anpil nan nou ki toujou vle korije yon moun. O, entèl pa tande, m ap korije l, m ap fè l konn moun, e m ap fè l kite sou moun, e li pa tande m, e entèl se yon timoun frekan, e li pa espè figi w, li se yon ti deng. Nou bay timoun nan tout kalite pawòl, tout kalite vye mo. E timoun yo tou yo di manman m, manman m se yon frekan, li pa respekte wou mwen. Se paske pa gen lanmou. E ou menm ki se yon fanmi ki twouve w nan yon sitiyasyon konsa, pa gen lanmou antre ou menm avèk moun kote w ap viv la, ou p ap kapab genyen yon ministè ki fò. Paske ministè ou ta genyen swa sou Facebook, sou YouTube, yon legliz, yon gwoup dam, yon gwoup WhatsApp, sa k ap fèt nan fanmi w, oubyen sa k ap fèt nan lye sekrè w, ap afekte sa w ap fè andeyò de lye sekrè w. E sa fè pou kòmanse ane a, fòk ou kòmanse reflechi. Si w se yon pastè, si w se yon lidè legliz, si w se yon worship leader, whatever sa w ye legliz, depi w ap lead people, retounen al gade si w anfòm. E sa fè Jezi te di, fò n kòmanse preche ki bò? Lakay nou avan, a Jerizalèm. Al tcheke Jerizalèm avan nou ale Samari, avan nou ale all over around the world. Kounye a, lè nou pral tcheke sa, Jerizalèm avan, gen anpil pastè ki renmen di, oh, preche Jerizalèm, Jerizalèm, bla, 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 bla. Èske nou gen 1 Korentyen 13 nan vi nou? Li di lanmou se pasyans, lanmou se kindness, lanmou is kind, lanmou pa gen anvi ladan l, lanmou pa kraze moun, lanmou pa gen ògèy, lanmou pa dizonè lòt moun, lanmou pa, li pa fè se tèt pa w ou wè sèlman. Anpil, anpil bagay. E mwen sijere nou, si nou al li 1 Korentyen 3, vèsè 1 jiska vèsè 4, vèsè 13, nou kapab wè plis bagay ke yo di de lanmou. Kounye a, an nou retounen nan 1 Timote. 1 Timote, m ap li tout vèsè a nèt ki se 1 Timote 3, vèsè 1 jiska vèsè 13. Ban m li l pou nou. Lè m fin li l, lè nou tande l, l ap ann anglè. Lè m fin li l, pa gen moun ki pral di se mwen menm ki te fè pawòl mwen. Se pa mwen ki di l. M just repete sa k ekri deja. Avan m li l, nenpòt moun pou ane a ki panse a fè ministè oubyen ki ap fè ministè, nenpòt ki tip de ministè w ap fè, se yon ministè chante, yon legliz konplètman, oubyen ministè evanjelizasyon kote ke ou gen kèk gwoup de moun avè w, si w vle ministè sa tou fonksyone, ou sipoze kòmanse met de prensip a la baz ki se anndan fanmi w. Gen 3 prensip nan Kolosyen 3 vèsè, se pa Kolosyen non, kote menm. Yeah, nan Kolosyen 3 vèsè 20 jiska 22, gen 3 prensip nou sipoze respekte. Gen yon rezon ki fè otè liv sa a, li ekri pasaj sa a, epi li kite l la dèzane, dèzane, dèzane pou nou menm kapab jwenn li. Li di konsa, timoun yo pou nou obeyi paran yo. Ok? Li di paran yo tou pa pwovoke timoun nan pou fè nè timoun nan monte pou l derespekte w. Gen 3 prensip dèyè sa. Premye prensip la, n ap wè yon premye fanmi. Yon premye fanmi ki gen yon timoun ki respekte paran l nan tout entegrite e paran an se yon pwovokatè, se yon moun k ap bay pwoblèm. Ou wè fanmi sa a, li gen 50 pousan chans pou li se yon fanmi ki fonksyone byen. Paske gen yon moun ki respekte prensip la e gen yon moun ki pa respekte l. Sa vle di, over time, konpòtman moun nan ap chanje, l ap oblije adapte avèk sa ki pi fò a, ki se le respect. Kounye a, gen yon dezyèm fanmi ki gen yon timoun ki frekan pase sa w pa konnen. Ki frekan pase griyo. M pa vle di, bon, m ka di l, se yon mo kreyòl li ye. Ki frekan pase kochon. Èske w konprann? Timoun sa a, depi w pase bò kote l, ou pa byen paske li tèlman frekan. E ou jwenn yon paran ki pa pwovokan. Gen 50 pousan chans pou sa ki pi fò a afekte sa ki pi fèb la. Ki se le respect. Kounye a, twazyèm posiblite a, se kat yo ye, twazyèm posiblite a, ou jwenn yon fanmi, paran an pwovokan, timoun nan maledve. O Jezi, Mari, Jozèf. Sa se pwoblèm nèt, pa gen sove la. E ou jwenn yon lòt fanmi, timoun nan respekte tèt li, paran an respekte tèt li, e se siwo myèl. Ou wè 4 faktè sa yo, se yo ki pral detèmine jan fanmi w ye, se yo ki pral detèmine kijan ou ye deyò. Yon fanmi ki divize, yon family ki yon fanmi ki divize, yon papa, yon manman ki pa an inite avèk moun li ye nan kay li, avèk pwòp pitit li, si w se yon lidè nan legliz, chans pou dirije legliz ou oubyen pou dirije ministè w ap dirije a byen an, li vrèman minim. Paske tout fristrasyon, Paske tout enèji negatif oubyen nenpòt kalite enèji ki pral degaje nan ministè w ap desèvi a, li ap outsource from your family. Nou, sa poko janm rive nou, pou nou pral travay, nou leve nan maten kè nou te kontan, epi pandan n ap soti, e madanm nou fè nou fache oubyen timoun nan fè nou fache, epi nou fè tout jounen an se sa sèlman ki domine jounen travay la. M ap itilize bagay senp pou nou konprann kote m prale, paske gen anpil nan nou ki ka pa konprann kote m prale. Sa pako rive w, ou t ap travay nòmalman, kè w te kontan, epi mennaj la tèks ou, li di w yon bagay li pa t sipoze di w, epi jalouzi monte w, epi tout rès jounen travay la fini nan men w. Ou pa menm sonje kibò pou siyen, si se papye w ap siyen, ou pa konn kibò pou met anyen, paske kisa? Yon moun ou gen yon entèkoneksyon avèk li dans le secret kapab deranje bon fonksyònman w nan yon travay w ap fè avèk yon lòt gwoup de moun. Sa poko rive w e ou sot travay, bòs la fè w fache, oubyen yo pa peye w ase, oubyen ou travay twòp jodi a, e pandan w ap kondwi ou sot travay, ou fache, w ap reflechi, ou just rive lakay ou, ou wè pitit gason w, ou wè pitit fi w, ou wè madanm ou, tout bagay sa ki te fèt nan travay la, ou bliye tout wi. Ya, ou bliye tout. M pa kache di w mwen menm, lè m ta pral marye, m di madanm mwen sa, m di madanm mwen, deyò a nan lari a, nan travay, whatever kote m ye, nan legliz kote m ye, se lanfè a mwen. Se yo k lanfè a. Mwen menm, as soon as mwen ouvè pòt lakay mwen, mwen antre lakay mwen, se nan paradi mwen ye. Sa vle di pa pote pwoblèm pou mwen. Mwen menm m p ap pote pwoblèm anndan kay, paske anndan kay la se kote pou m vin, pou m kouri kont tout traka, tout tèt chaje ki ta sipoze genyen nan lari a oubyen nan travay kote m soti. Anndan kay la se paradi m. Kounye a la, si w fè anndan kay ou se paradi w, pitit ou se zanj ou, madanm ou se zanj ou, pwoblèm nan kay la se zanj ou, antanke papa oubyen antanke manman, nan ministè w ap desèvi a, menm emosyon an, menm vigè la, menm fòs la, w ap ekspoze l nan worship team ou ye a, w ap ekspoze l nan kò pastoral ou ye a, w ap ekspoze l nan board member ou ye nan legliz la, w ap ekspoze l nan leadership ou afekte nan legliz la, paske lakay ou gen yon bon lwil k ap koule. Bon, si lwil lakay ou a k ap koule a se yon lwil ki sal, ou expect pou al bay bon lwil deyò. Si m ap pale avè w konprann. Si avèk pwòp pitit ou, ou trèt. Si pitit ou avè w, nou toulède se de trèt. Avèk pwòp madanm ou, w ap twonpe madanm ou. Si w ap twonpe madanm ou antanke yon lidè nan yon legliz, oubyen si w ap fè bagay ki pa bon kont fanmi w, you, w ap duplicate the same thing in the ministry. E m pral li 1 Timote 3 pou nou, ki pral eksplike nou de fil en aiguille kòman bagay yo fèt. Se sa fè kounye a la sur nan entènèt gen anpil legliz, mèsi Holy Ghost paske ou fè m sonje sa, gen anpil legliz k ap fonksyone, k ap bay de rezilta. Nou menm ki fidèl yo k anndan legliz yo, al gade kijan fanmi an fonksyone. Gen anpil legliz ou ye, gen kèk bagay ou pa ka konprann. Poze tèt ou kesyon, kòman fanmi pastè a ye? W ap wè, gen anpil legliz kounye a, m pral di sa m pral di la pral sonnen fò wi. Gen anpil legliz kounye a, pastè yo se sont des divorcés et remariés. Kòman w te vle pou yon legliz avanse konsa? I don't care the reason why you divorce. But this is the truth. Maximum of the church right now, the pastor, they, all of them, most of them divorce and remarried. While what? Madanm yo toujou ap viv. Tcheke fanmi lidè nou yo. Kòman y ap fonksyone. M pa voye w al fè FBI non. Priye pou yo. Si ou nan manm, si ou se moun ki nan manm de priyè, priye pou lidè nou yo, pou fanmi yo. Paske se pa priye pou pastè la ka pou fè sa epi byen. But priye pou pastè la stab nan fanmi l. M sonje gon moun k ap pale avè m, m di moun nan pou ki rezon w pa al fè ministry bagay. Moun nan di non Nemi m pa ka fè ministry kounye a, toutotan m pa gen kontwòl fanmi m m p ap ouvè ministry. E moun sa a, se pi bon repons li te ka ban m apre m fin mande l poukisa l pa Ovo Ministry. Li di toutotan m pa gen kontwòl fanmi m, toutotan fanmi m pa stab, sa pa vle di gen anpil lajan non, but toutotan ke li pa gen, kòman di sa, li pa gen, li pa genyen, kòman di sa, toutotan li pa genyen minimòm lan, li p ap Ovo Ministry. After I asked him why, he said, jan fanmi m ye, fason m jere fanmi m, pral detèmine kijan ministè m pral ye. Daprè ansèyman mwen genyen dan Labib, la parole de Dieu di, premye ministè e pi gran ministè ki pa janm egziste, se lafami. Si ou planifye pou al ouvè ministry, respekte pattern sa. Pa eseye pou w on gwo pastè nan legliz la epi w se on move papa nan kay la. Pa eseye pou w se on gwo dam misyonè nan legliz la epi w se on move manman nan kay la. Pa eseye ou se on bon timoun nan legliz la, ou se on bon piano player nan legliz la, epi nan kay la ou maledve. Menm dlo moun pa mande w pou w al pran pou yo tèlman w maledve. Pa eseye fè yon erè konsa. Si w bezwen ou se yon chantè ki powerful nan worship team legliz ou, respekte manman w, respekte papa w, respekte moun k ap viv nan kay la avè w, respekte zanmi w, respekte tèt ou. E lè w ap fè sa, fè l avèk lanmou. Se sa 1 Korentyen di w. Si m ap respekte papa m, mwen fè l avèk lanmou. Se pa paske li mande m pou m respekte l, but se paske gen yon egzijans entèn ki konekte avèk la volonte de Dye ki fè m ka fè l. Èske nou konprann? Paske pa expect yon pye mango ka ba w bannann. Èske w konprann? Pa expect sa w ap fè dans le secret, sa moun pa wè a, e lè ou devan tout moun, ou ka fè l otreman. Ban m fè nou fè yon eksperyans aswè a. Nou poko janm wè yon moun ap pale devan nou, epi pandan moun nan ap pale devan w, moun nan pa menm bezwen di w se manti l ap fè non, but ou gentan wè se yon manti. Wè moun nan di w, oh yèswa m t ap pale a Joe Biden, Joe Biden di konsa, lè moun yo rive isit, y ap gen kay pou yo rete, e depi moun nan rive nan èpòt la, y ap tou bay moun nan yon kle machin, y ap tou bay moun nan kle kay li. Wè sa la, pandan w ap tande m la, ou gentan wè se yon manti. Yon moun, ou konn moun nan renmen bay manti, epi tou, ou pran moun sa a, ou ba li mikwofòn pou li vin preche. Moun sa ka kanpe devan w, li di konsa se Jezi ki te bay Christophe Colomb dwa pou l te dekouvè Ayiti. Moun sa ka kanpe devan w, li di konsa Jezi ki te revele Christophe Colomb men ki bò Ayiti ye wi. Tèlman moun sa bay manti. Sa vle di, sa moun nan fè tout vi l, jan m te di nou talè a, ap fè a, si li pa pran yon desizyon pou li stop li, si l pa pran yon desizyon pou l pa fè l ankò, enstantaneman, instantly, lè moun nan ap reyaji, se konsa l ap reyaji. M ap ba w yon egzanp. Si se yon moun ki renmen di betiz anpil, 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 mennen moun sa a nan yon dine, nan yon dine kote ke gen moun ki gen respè, gen moun ki fòme. Epi pandan moun sa ap pale an piblik epi w pete yon blag bò kote l. Baw! Premye bagay moun sa fè, l ap swa l di merde oubyen l di F word la, oubyen l di li ban nou, li ban nou pawòl dò ayisyen ki se de ko, epi nou konn rès la. Pou ki rezon? Nan tout edikasyon moun nan, nan tout day, nan tout le de jour en jour lavi moun sa a, li se yon moun se betiz li di. Menm si lè l antre nan fèt la li konfòme bouch li pou l pa di betiz, but lè yon bagay sipriz parèt se yon betiz k ap sòti. E se menm jan tou konpòteman w anndan lafa, nan mitan fanmi w, Chak jou. Kèt. Ay bagay nou ta sipoze peye m wi pou m ta pale la. Ou leve chak jou ou wè madanm ou. Ou leve chak jou ou wè pitit ou. Ou leve chak jou ou wè moun ki ret avè w la. Lè w leve, ou pa menm di yo bonjou. 2 zèdtan aprè, se joure yo joure yo paske yo pa jete fatra. Gen yon mesye ki t ap pale yon bagay, se yon pastè ki t ap pale yon bagay, ki t ap di konsa, yon peyi, sitou Ayiti, pa ka fonksyone si pa gen lajistis. E lè misye fin pale de lajistis, mwen panse pastè a ta prale, ta pral di, bay pale Jovenel. Ou konn kote pastè a ale? Pastè a ale dans la famille. Li di enjistis an Ayiti kòmanse depi dans la famille. Sentaniz, papa ap manje gwo kwis poul la e timoun nan ap manje pye poul la. Sa se yon fòmil, yon abitid nou bay avèk sèvo nou pou nou abitye avèk enjistis. E se la menm choz nan fanmi w. Ou leve 7 jou sou 7, gon konpòteman ki vrèman degelas ou genyen kont madanm ou. W ap joure madanm ou nan dèyè l, w ap joure timoun yo ti vagabon, w ap di nenpòt bagay. E antanke lidè oubyen moun ki pral lidè demen, ou pa konnen si lapawòl gen pouvwa. Apre sa, lè w rive sou chè a, e frè e sè, Bondye beni nou, yè swa pandan m ap priye, mwen tande vwa Bondye ki ban m pawòl pou m pote pou ou. Epi vandredi swa, ou t ap joure madanm ou, ou t ap fè madanm ou kriye. Bagay yo pa gen kole, kache, benyen kache, benyen kache lonbrit ladan l. Sa w pwodui lè moun pa t wè a, se li ou pral pwodui lè w devan moun. Menm si w fè atansyon. Menm si w fè atansyon, vrè karaktè w ap sòti. E gen youn nan bagay ki la menm pou fè vrè karaktè w sòti deyò, se sa k rele onksyon de Dye a. Ou wè lè w gen onksyon k ap manifeste nan ou, onksyon an se pa powerful li fè w powerful sèlman non, onksyon an ekspoze reyèlman moun ou ye a. Se sa nou pa t konprann. Dèfwa anpil nan nou ap di, oh, mwen bezwen plis onksyon, mwen bezwen plis onksyon. Ok, yes. Pandan w bezwen plis onksyon an, fò w met prensip nan lavi w paske lè onksyon Bondye desann sou ou, li ekspoze reyèlman kisa w ye. Si w se yon moun ki konn di betiz, w ap di betiz ak tout onksyon an nan bouch ou. Si w se yon moun ki konn bay manti, w ap bay manti avèk tout onksyon an nan bouch ou. Enben se sa k pase pastè nou lòtrejou a. Onksyon an sou li. Onksyon an ekspoze reyèlman moun li ye a. I don't care sa moun di. M pa bezwen di non pastè a, nou konn ki pastè m ap pale. Paske la, anointing pa vini pou l fè w kite peche. Anointing pa vini pou l fè w enb. Anointing vini pou l ekspoze si w se yon chen, l ap fè w parèt tankou chen. Si w se yon chat, l ap fè w parèt tankou chat. Si w se yon lyon, l ap fè w parèt tankou lyon. Sa vle di retire po mouton, po mouton met sou ou a, retire l. Yon sèl fason pou w retire po mouton ki sou ou a, se kòmanse met prensip nan fanmi w. Si w gen 10 dola, pa kache l pou madanm ou. Paske si w ap kache 10 dola pou madanm ou san okenn pretèks, ou pral kache 10 000 dola ki nan legliz la tou, avèk komite legliz la. W ap di 10 000 dola sa a, ban m mete l anba la. Pou ki rezon? Ou konn abitye sèvo a avèk sa. Youn nan prensip ke nan 2023 nou sipoze mete lakay nou, pandan m ap pale ki kijan lafami kapab afekte ministè, tout bagay ou pa vle fè plizyè fwa, pa janm eseye fè l on fwa. Si w konnen w pral twouve tèt ou nan yon pozisyon kote ke w pral lead moun to heaven, Si ou pa vle bay moun manti, pa janm eseye bay manti on fwa. Sur ce, m pral ban nou on, m pral ouvri on parantèz, apre sa m ap fèmen l. Aprè 40 jou de jèn, Espri Bondye dirije Jezi nan dezè a pou l al get tested by the devil. Because you need to go through fire before you start your ministry. You need to go through a problem that can give you experience for you to know exactly what to do. What happening? Lè Satan rankontre Jezi, Satan pa t kyè si Jezi te grangou, l pral manje pen. Non, se pa sa ki te enpòtan pou Satan. Enpòtans rankont Jezi avèk Satan, Satan te jis bezwen gen aksè avèk tan Jezi. E Jezi te konnen kijan pou l itilize tan l. Nou menm nan 2023, nou bezwen konnen kijan pou n itilize tan nou. Pandan n ap pran swen fanmi nou, kijan tou pou nou itilize letan. E paske Jezi konnen li pa t ka mennen yon vi pechrès, li pa t bay aksè avèk tantasyon Satan te pwojte a li menm lan. pou te antre nan li. Paske depi l te fè l on fwa, li ta pral fè l plizyè fwa. Pran yon egzanp, ti jèn gason k ap detwi lavi yo avèk mastibasyon. Sa fè yo plede fè mastibasyon, se paske yo te fè l on fwa. Si yo pa t janm fè l, pa t ap janm gen nesesite pou yo te fè l ankò. Se la menm choz. Pou Jezi pa al peche, al lage tèt li anba pou fè wè, al fè wòch tounen pen pou l manje, li te rejete l e l te itilize kisa? Lapawòl pou l te fè l. Ou menm menm, nan fanmi w, ou vle fanmi w se yon bon fanmi, se yon fanmi ki dous. Kote ke lè w sot travay nan tèt fè mal ou soti a, ou bezwen se lakay ou pou al met tèt ou sou madanm ou, pou byen dòmi, jwe avèk pitit ou. Si w gen gran timoun pou n soti n al jwe baskèt, n al nan sinema. Pa kreye pwoblèm nan kay la, antanke paran. Pandan w p ap kreye pwoblèm, endirèkteman w ap edike timoun ou kòman tou pou yo pa kreye pwoblèm. M sonje gon bagay mwen di madanm mwen yon jou, mwen di madanm mwen, e pi bon fason ou kapab korije timoun yo nan kay la, se lè nan moman yo desire something, epi y ap fè derespektan an menm tan, e se moman sa pou tou met prensip. Pa mete prensip lè pa gen anyen nesesè. E se menm, se la menm choz pou nou tou. An nou li le livre de 1 Timothée pou nou konn kijan. Ban m li l pou nou. He said, supervisor and God household. He said, moun k ap sipèvize kay Bondye a. Si m ta jwenn yon vèsyon kreyòl, èske m pa ka jwenn yon vèsyon kreyòl, mesye? Ban m gade si m pa ka jwenn yon vèsyon kreyòl oubyen yon vèsyon anglè, tande. Paske m ka tou li l an fransè. Gade si m ka jwenn yon vèsyon fransè, let me see. Tout bagay sa yo se bagay anglè, wi. All, gade. Gade, 1 Timothée 3, vèsè 1 Timothée, 1 Timothée 3, an fransè, Louis Segond. Ok, mwen jwenn li an fransè. M pral li l an fransè. M pa gen tan pou m li l an kreyòl. An nou tande. Se pa mwen menm k ap fè pawòl non. Se li m ap li l wi. Si gen posiblite m te ka mete l nan ekran tou. Se li m ap li. Se pa mwen k ap fè pawòl non. E gen anpil nan nou la k ap tande m, oubyen ki pral tande m, nou gentan konnen pawòl sa deja. Sonje m ap pale ki enpak fanmi kapab gen sou ministè. Nenpòt tip of ministè ou gen. Otan ke mwen, m ap fè Sunday pa m, mwen cool, m ap fè Sunday pa m, kè m kontan, paske lè m te lakay la, e 5 è de tan avan, kè m te kontan avèk madanm mwen, mwen kite lakay mwen, kè m kontan, mwen kite pitit mwen, kè m kontan. But, si m te gen pwoblèm ak madanm mwen, m pa t jere sa, m te vin la, nou pa, m pa t ap alèz konsa nan mayikwofòn nan non. Menm fòmil la aplike pou nenpòt pozisyon w genyen swa nan bagay sosyal oubyen nan legliz. Happiness ou deyò, li depann de sa k ap fèt nan kay. But, si w son I don't care, si w son sa pa gade m, bon, ou ka fè sa w vle. E pa mwen, m pa granmoun non. An nou kontinye. He said, li di konsa, Cette parole est certaine. Si quelqu'un aspire à la charge d'évêque, il désire une œuvre excellente. Il faut donc que l'évêque soit irréprochable, mari d'une seule femme, sobre, modéré, réglé dans sa conduite, hospitalier, propre à l'enseignement. Se pa mwen k kreye pawòl la, se ti mesye k tande Bondye yo k ap pale, se pa mwen. Ann kontinye. Il faut qu'il ne soit ni adonné au vin, ni violent, mais indulgent, pacifique, désintéressé. Il faut qu'il dirige bien sa propre maison. E pa mwen k kreye l. Lè m ap li, lè m ap li pasaj sa a an anglè, mwen chòk. E m di Bondye, m te gitan, m di Bondye mèsi paske m te gitan gen nenpòt 80 pousan de tout sa ki di la deja. Mèsi Bondye, genlè mwen prè m ouvè legliz. E ret branche, m pral ouvè legliz mwen, fon ti tann, ret branche. Let's go. He said, Car si Car si quelqu'un ne sait pas diriger sa propre maison, non, non, he said, et qu'il tienne ses enfants dans la soumission et dans une parfaite honnêteté. Se pa pou san rezon m te li, kote li la? M te li Kolosyen 3. Paske gon rezon. Kolosyen 3 p ap janm ekri pou san rezon. Kounye a la, ou non, ou gon legliz, ou se pastè yon legliz, pitit gason w ap jwe nan yon lòt legliz, tèlman l pa respekte w wi. Pitit gason w se bass player, guitar player nan yon lòt legliz, drummer nan yon lòt legliz, pandan se tan ou gen yon legliz ou la, w ap peye lòt moun pou vin jwe. Fèmen legliz sa, brother. 2023, fèmen legliz sa. Si w pa ka met prensip sou pitit gason w pou l vin jwe legliz ou a, fèmen legliz sa. Ann ale. Let's move on. M pa vin jwe, m pa vin jwe ane sa la. Said, car si quelqu'un ne sait pas diriger sa propre maison, comment prendra-t-il soin de l'église de Dieu? Ha, se pa mwen k ap pale non. Se 1 Timothée 3 wi mezanmi, se pa mwen. If you don't know, si w pa konn kijan pou deal avèk madanm ou, si w pa konn kijan pou konvèse avèk madanm ou, kòman fè w pral panse w pral gen bon konvèsasyon avèk moun legliz ou a ke w ap dirije a? Kòman fè w pral konnen kijan pou fè bon desizyon nan reyinyon dè manm? Anpil legliz kounye a yo pi mal pase palman Ayiti a ki fèmen kounye a. Se politik sèlman. Se pa mwen ki di l. 1 Timote 3 vèsè 5. Si ou pa konn kijan pou òganize w avèk pitit ou, legliz, lakay ou, kòman fè w pral kapab konn kijan pou fè l nan legliz Bondye mete w la? Kòman fè w pral konn kijan pou fè l nan worship team w ap dirije a? Kòman fè w pral fè konn kijan pou fè l nan ministè w gen sou Facebook la oubyen nan ministè w gen an sekrè moun pa konnen an? Paske gen anpil nan nou, nou pa jere Jerizalèm avan, nou just kite Jerizalèm n al Samari. N al all over the world. N al tout kote. Epi Jerizalèm ap kraze. M sonje, se pa bagay m ta sipoze di non. M sonje gon moun m konnen ki se gwo lidè. Bon, m pa di l, espri m di non, pa di l. Ann kite l mache. Vèsè 6. Il ne faut pas qu'il soit un nouveau converti. Si ou se yon moun ki fenk konvèti, ou pa ka kouri antre nan ministè. Si w konnen w fenk aksepte Jezi, al fè yon 4, 5 an nan yon ministè pou w aprann avan. Al lekòl ministry pou w aprann. Ok? He said, il ne faut pas qu'il soit un nouveau converti, de peur qu'enflé d'orgueil, il ne tombe pas sur le jugement du diable. Gen lè n panse Satan pa la. Satan la. Wè blòdè sa k rele Satan an. This guy working. Nèg sa l ap travay chak segonn. Chak segonn li gon pwojè pou nou. C'est, il faut aussi qu'il reçoive un bon témoignage de ceux du dehors, afin de ne pas tomber dans la probe et dans les pièges du diable. Gon pastè nou la ki tonbe dans les pièges du diable. M pa kyè de sa nenpòt moun pral di. Sa k avili pastè a ki fè l pèdi pozisyon l nan legliz ke li menm li fonde a, se paske l tonbe nan youn nan pyèj du dyab. Ou wè mwen menm k ap pale la, antanke ti jèn gason, si m pa mete pye m dwat, m ap tonbe dans les pièges du diable, paske sa ke m ap di yo la a, aprè 10 an m ka pa menm obeyi yo. Yon sèl fason m ka toujou obeyi jiskaske m kite tè sa a, se si m rete prè de la grâce de Dieu, près de Jésus. E zafè nou menm k ap tande m la oubyen ki pral tande m, si w se lidè nan yon legliz, priye pou pastè, priye pou moun ki an chaj yo, priye pou moun k ap pran desizyon yo. Paske moun k ap pran desizyon yo, ou konn tande Labib di konsa, le dyab se tankou se yon lyon k ap vire otou de ou, k ap chache kilè, k ap chache moun ki pi fèb la pou l touche a. Ou wè moun sa yo, se pa yon sèl lyon yo gen bò kote yo, yo gen lejyon bò kote yo. Priye pou yo. Paske a oken moman yo ka pran yon desizyon, yo ka fè yon bagay ki pa t sipoze fèt epi yo pèdi lavi yo oubyen lòt moun pèdi lavi yo avèk yo. Fè atansyon. Ann nou move forward. Hey, hey, hey. Verset 8. Les diacres aussi doivent être honnêtes et loin de la duplicité, des excès de vin, d'un gain sordide. Sa lè m pa bezwen di anyen sou li. Konbyen nan nou nan legliz ki onèt? Konbyen nan nou nan legliz ki onèt? Sorry guys, mwen grate zye m sou nou. Sorry, sorry, sorry. Konbyen nan nou ki onèt? N ap konte sou dwat moun ki onèt anndan legliz kounye a. 9. Conservant le mystère de la foi dans une conscience pure. Qu'on les éprouve d'abord et qu'ils exercent ensuite leur ministère. S'ils sont sans reproche, s'ils sont sans reproche. Mwen bliye pwen an ki te dèyè a. Ann fè yon ti kanpe la. Èske nou wè tout règleman la parole de Dieu mande pou mwen menm si m ta vle vini yon pastè yon legliz, si m ta vle vini nenpòt lidè nan yon legliz swa nenpòt pozisyon lidèchip m ta sipoze afekte a? Ou wè tout règleman? De règleman moun pa t ap janm panse. Kounye a la ou menm ki gen ministè w ap jere swa anba yon lidè oubyen se ou ki lidè prensipal la, ou wè ke ou stuck somewhere, you stagnant, like you keep doing the same goddamn thing. Check your family. Check what you do it in the secret. Tcheke sa w ap fè ke moun pa wè. Paske nan menm prensip 10 pousan an, se prensip sa nou sipoze itilize lè nou sou sèn. Ou wè mwen menm sa m ap pale a, se 10 pousan de sa ke mwen fè dans le secret. Se 10 pousan de sa ke m fè devan Bondye nan priyè. Se pa 90 pousan. Gen anpil nan nou, nou bay 90 pousan de sa n genyen an piblik, epi 10 pousan dans le secret. Ann chanje sa pou 2023, paske nou gen nenpòt 300 mò, 300 mò jou ki pou rete pou nou itilize yon lòt fòmil. Epi, ann nou kontinye. Les femmes de même doivent être honnêtes, non mendicantes, sobres, fidèles en toutes choses. Les diacres doivent être maris d'une seule femme et dirigent bien leurs enfants et leur propre maison. Sa, talè yo t ap pale de moun ki te chèf la. Si pou yon chèf yon legliz, si pou yon chèf yon ministè, si pou ouvè yon ministè, ou sipoze ka dirije fanmi w. Se pa lè w di moun nan fè agoch, li fè agoch, fè adwat, li fè adwat, non. You, ou sipoze ka l'homme du moment. Ban m eksplike sa sa vle di l'homme du moment. An fèt, gon klas m gen m fè online, m ap vann li nenpòt 399 dola. Se m p ap vann li ti kòb menm. By the way, se pa sa m ap pale, ann kite sa la. M p ap vann li ti kòs kòb menm. M ap mete l nan tout platfòm kou yo anlè. But nou pa prese mwen non, paske se an anglè m ap fè l. Epi m p ap met figi m ladan l. Epi m ap modifye vwa m pou moun pa wè se mwen. Fòk ou konn anpil bagay. Yeah, se konsa, lè mwen poste, gen anpil bagay m poste online, ok? Ou p ap janm konn si se mwen ye, paske mwen modifye pèsonaj la dèyè l yon fason pou nobody si se yon Ayisyen li ye. Gen yon rezon ki fè m fè sa. Because mwen wè, lè mwen poste afè m online, mwen pa idantifye m antanke yon Ayisyen, mwen gen plis success lè mwen idantifye m tankou yon Ayisyen. Ou konprann? Gen yon rezon pou sa. Let's go. Si ou deside pou pran yon pozisyon, m pral bay yon sekrè aswè a, nenpòt moun k ap gade m lan pran plim. Si ou deside pou pran yon leadership pozisyon nan yon legliz, gen yon filtè ou sipoze pase tèt ou. E filtè sa a, li gen 1 Timote 3, vèsè 1 jiska vèsè 16 ladan l, e l gen sa m mande w la. Pran pozisyon lidèchip nan legliz, se pa yon award li ye, se pa yon lucky move, se pa yon chans, oubyen se pa yon bagay ou sipoze ap kouri dèyè l, paske gen konsekans, menm jan tou gen benefis avèk li. Èske w konprann? Nenpòt pozisyon ou pral pran an, Premye bagay ou sipoze chache, èske gen volonte Bondye ladan l? Paske si volonte Bondye ladan l, tout sa w sipoze genyen yo, w ap jwenn yo. Dezyèm bagay, lè w fin konnen volonte Bondye ladan l, èske premye ministè ou a ki se lafanmi, li fit oubyen li ale de konsè avèk pozisyon sa w pral ranpli a? Mwen, m te gen yon erè m te fè nan lavi m kote ke fanmi m ap soufri epi tou m ap desèvi ministè. Madanm mwen ap soufri, pitit mwen ap soufri, m 3, 4, 3, 4 è, 5 è tan mwen, 5 è, 5 è di maten mwen nan legliz. Gade pozisyon sa w pral okipe a, èske l afekte fonksyònman w nan fanmi an? Paske nou sipoze nan 2023 sa a, avèk 300 kèk e kèk jou ki rete a, pou nou bay priyorite a premye ministè w. W ap toujou wè sa byen. Moun, pastè, lidè anndan legliz yo oubyen church member anndan legliz yo ki nan fonksyònman ki itil, sa k toujou successful plis yo se sa ki jere fanmi yo pi byen an. Yes! M garanti w, se sa k jere fanmi yo pi byen yo. E sa k toujou nan pwoblèm yo, ap bat, ap jump tout tèt moun pou pozisyon yo, se sa w ap wè, yo gen tout pwoblèm, yo gen tout kalite pwoblèm nan fanmi yo. Pwoblèm finans, madanm ap twonpe mari, mari ap twonpe madanm, timoun nan fònikasyon, tout bagay egziste. Epi menm jan tou, ministè y ap jere a tou, shaken. Dezyèm filter ou sipoze apply before you get to a position in church. Èske pozisyon w prale a, li ale an akò avèk sa w ap fè avèk premye ministè w la ki se lafanmi? Twazyèm bagay, èske reyèlman ou gen kapasite pou fè sa yo chwazi w pou fè a? Ap fè m fache aswè a. Èske ou gen kapasite pou fè l? Èske ou gen fòmasyon, eksperyans pou fè l? Paske pandan w pral pran yon pozisyon, ka se yon lòt moun w ap kraze, oubyen ka se yon lòt moun y ap kraze pou yo mete w. E yon sèl fason pou konprann sa, fòk ou gen de timoun pou gen yon sèl bonbon. Yeah! Paske ou pral tèlman fè sa pandan dèzane, dèzane, w ap konnen lè w gen de timoun ou gen yon sèl bonbon, ou oblije kase l. E ou rekase l ankò ou bay chak timoun yon mòso. Epi ou kase rès mòso k rete a ou pran youn ou bay madanm ou youn. Ou onèt. But ou pa voye lòt la al pran ti dlo pou ou epi ou bay sa k devan w lan bonbon ou di take it before the other one come. Depi w plede fè sa chak tan, the same thing will happening in your ministry. Pou ki rezon? Day by day, you do that every day. Brain ou ap abitye avè l. E lè w rive nan yon pozisyon desiziv kote ke w ap pran de desizyon ki kapab afekte lavi moun, sa sèvo w te abitye a, se li l pral replike, se li k pral egzekite. Sa vle di, lè w te gen yon sèl candy, ou pa t chwazi pou w te bay pi gran ti gason an e ou te kite tifi a ap soufri, kisa w te konn fè? Ou te konn kraze l, li fè plizyè mòso, ou bay chak timoun yon ti mòso, ou pran yon ti mòso, epi ou bay madanm ou yon ti mòso. Sa pa vle di w ap fè yon pafè life, ok? Paske youn nan bagay mwen vle nou menm k ap swiv Sunday pa m konnen, sa k pral fèt dans le futur, se sa sèvo w abitye plis avè l la. Di m kisa w fè chak jou, m ap di w kisa w ap ou kapab akonpli chak mwa. Di m kisa w fè chak mwa, m ap di w kisa w ap ka akonpli nan 6 mwa. Di m kisa w fè chak 6 mwa, m ap di w kisa w ap ka akonpli nan 1 an. Se de mèm pou le sèvo. Si se lèkti mwen bay sèvo m chak jou, se li m ap li, m ap li de liv ki kapab challenge mwen pou mwen chanje lavi m. Nan next 1 an, m kapab yon motivation speaker. Paske m ap gen too much information, m ap kapab teach moun. But, si se manti m ap bay si moun, se gossip m ap fè avèk moun, rele moun, hey, hey, sister entèl, hey, ou pa t wè pye sè entèl maten an? Ou fin di sister entèl, m ap vini, m ap vini, m prale lòt moun, hey! Men talè a m sot pale avèk Jessica, Jessica just di m konsa, li rankontre entèl. Ou fè 350, 365 jou w ap gossip, aprè 1 an, w ap rete yon gossiper. W ap nan de reyinyon serye, Swa nan legliz ou, nan biznis ou, oubyen avèk de moun serye. Epi w ap rale telefòn ou, ou fè menm bagay la, oubyen rale youn nan moun yo, ou fè menm bagay la. Paske se sa ou te nouri sèvo. Se pa pou san rezon Labib di w, men fòmil lan. Enstwi timoun nan depi a 1 an jiska rive lè l sipoze rive pou l kite lakay ou a, the right way, the fact, lè li rive nan moman difisil yo, lè l rive nan moman difisil yo, l ap konnen ki bon enstriksyon li genyen e l ap aplike yo. Ann kontinye. Vèsè 13. Car ceux qui remplissent convenablement leur ministère s'acquièrent un rang honorable et un grand assurance dans la foi de Christ. Et je t'écris ces choses à l'expérience d'aller bientôt vers toi. Ok, sa se yon rès bagay. Sa se apostle Paul ki t ap pale a Timothée, kon Timothée se yon ti jèn li te ye, ki te fenk ouvè legliz li. Èske w konprann? Epi pwoblèm nan legliz la, e l ap di Timothée, this is exactly what supposed to be done. E te gen posiblite pou apostle Paul te ale al wè Timothée, e gen te gon, li pa t sèten ke li menm li te kapab ale ou pa. E li ekri lèt sa a Timothée. Kounye a, ban m pale avè w dirèkteman. Nan moman sa la, lè m ap gade sou Facebook, sou TikTok, gen anpil jèn timoun menm jan avè m k ap entegre tèt yo nan ministè. Gen anpil jèn timoun k ap òdone, swa pou yo vin pastè, ouvè pwòp legliz yo, fè pwogram, oubyen pran pozisyon lidèchip anndan legliz. Mwen menm Nèmi Versailles k ap pale avè w, se pa pawòl m ap di w sèlman, but se yon eksperyans ki kanpe k ap pale avè w kounye a. Eksperyans mwen fè, san m pa inyore, gen moun ki ka fè plis eksperyans pase m. Eksperyans mwen fè ouvri zye m sou de bagay ki fè gen de erè m p ap janm fè nan lavi. E premye bagay mwen vin reyalize, se ke si la fami, si fanmi kote w ye a, menm si w pa marye oubyen ou toujou lakay manman w, si motè fanmi w pa fonksyone jan l sipoze fonksyone a, l ap vrèman difisil, pou m pa di enposib, pou successful nan ministry. Paske pwoblèm w ap kouri pou li a nan fanmi w lan ap ret tann ou nan worship team ou pral lead la. Ap ret tann ou nan legliz ou pral pastè a. Ap ret tann ou nan maryaj ou pral kouri ale a. Se sa fè jere pwoblèm ou nan fanmi w. Gen anpil jèn tifi aktyèlman la k ap kite kay manman yo, kay papa yo pou y al marye avèk mennaj yo, avèk boyfriend yo, paske gen yon pwoblèm nan fanmi an yo pa ka jere l. Papa pale twòp, manman pale twòp, e kouzin pale twòp. Fè atansyon. Nenpòt pwoblèm ou rankontre nan fanmi w, an 2023, janvye 2023, rezoud pwoblèm lan, pa kouri pou li. Paske nenpòt kote ou pral kouri, ou pral ale pou become leader oubyen pou al pwoteje tèt ou, pwoblèm sa ap swiv ou. Swa pwoblèm lan ap nan ou, oubyen l ap vini nan men nan yon moun. E sesi, sa pral devlope over time e ou pap ka fè bak. Si manman w ap ba w pwoblèm, papa w ap ba w pwoblèm paske ou menm w ap bay pwoblèm. Rezoud pwoblèm pa w la pou yo rezoud pwoblèm pa yo a. Pa kouri al marye. Paske se jan de nou menm jèn konsa a ki kite lakay manman yo, lakay papa yo, ki kouri al marye paske gen pwoblèm. Yo pa menm rezoud pwoblèm lan. Epi, se nou menm kounye a ki pral become pastè, ki pral become leader, ki pral dyak, ki pral entèsesè, ki pral nenpòt bagay anndan legliz. Epi menm pwoblèm sa yo, se sa fè dèfwa, m sonje lè m ta pral marye avèk madanm mwen, gon moun ki rankontre m, li di konsa, Bondye vle pou priye kont pwoblèm rasyal. E m te fè l. E aprè anpil eksperyans mwen vin konprann pou ki rezon m te sipoze priye kont pwoblèm rasyal. Paske gen de bagay kwonik k ap swiv ou ki soti nan fanmi w ke w pa t janm face, ki pral vin nan fanmi pa w. E kounye a la kote Bondye pral mennen w lan, ou pral avè l la tou. Se sa fè, a broken family cannot be successful in the ministry. Fix your problem in your family first. Avan w ouvè legliz ou a, rezoud pwoblèm fanmi w lan first. Si manman w pa t respekte, retounen al mande manman w padon. Paske gen yon pwisans nan mande yon moun padon ki gen pouvwa legal sou tèt ou. E pa nou ta sipoze peye m pou m ap di nou la a. Gen pwisans. Al mande l padon. Pa, pa, se pa pou san rezon gen dèfwa gen kèk legliz nou konn ale, pastè yo toujou santi ke ou gon pwoblèm avèk paran w, avèk papa w. Al rezoud li. Paske pwoblèm sa w gen avèk paran w, avèk papa w la, se kle ki pou ouvè pòt demen si Dye ve a. Paske egzakteman, karma egziste. Paske a broken family is a broken church. Yon fanmi ki kraze, yon fanmi ki pa ki pa kanpe, se yon legliz ki pa kanpe. Ou pa bezwen pastè pou w resevwa sa m di a. Paske nou chak la, nou se de pastè, nou se de madan pastè, nou se de lidè anndan fanmi nou. Se sa fè Ayiti gen tout pwoblèm sa la, gen tout politisyen konwonpi, gen tout prezidan ki konwonpi konsa. Banm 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 bay Ayiti de twa tap. Se sa fè gen twòp senatè ki konwonpi konsa paske anndan fanmi yo te konwonpi, yo te konn ap leve tapi, yo te konn ap fouye dwèt nan manje, yo te konn ap bay manman yo kalòt. Èske w konprann? Yo te konn ap vòlè bagay manman yo. Lè yo te gen 7 an, 6 an, 17 an, pa t janm gon koreksyon ki te pote. E lè nèg sa fin achte yon papye Gonayiv nan inivèsite a, li di l se, li di l se depite, se senatè, li se avoka. Nan lè w mete l nan yon pozisyon lidèchip kote pou l ap pran de desizyon ki kapab afekte lavi moun, se sa w wè k ap fèt anba a k ap bay. Bandi pran peyi a, entènasyonal la pran peyi a, kounye a la 7000 moun pral sot Ayiti chak mwa, tout moun panse se ladelivrans. E rezilta sa a, li soti de ki tip de edikasyon, ki jan papa, ki jan yo te konn jere fanmi yo. Sa de menm pou legliz nou kote n ap fonksyone. Gen legliz ki ta sipoze powerful. Gen legliz ki ta sipoze full avèk moun. But yo pa kapab full avèk moun. Ban m bon ti break, m ap tounen. Yon broken family, yon fanmi ki kraze, Yon fanmi ki pa stab, se yon legliz ki pa stab. Mwen vle nou pou nou konprann, pou nou konprann lyezon an. Lè mwen di sa, m p ap pale sèlman avèk legliz. Premye ministè chak moun genyen, menm si w pa kretyen, konsidere fanmi w tankou yon legliz. E si w gen aspire, si w aspire pou al yon pastè, pou al yon lidè, pou al nenpòt kisa nan legliz, avan w aksepte pastè a pwomote w, èske se pa yon lòt moun l ap kraze? Sa se twazyèm fòmil lan. Èske Bondye ladan l, premye fòmil lan? Èske pozisyon w pral pran an, li p ap afekte fanmi w? Èske w gen kapasite a? Katriyèm lan, èske se pa yon moun ou pral detwi? E yon sèl fason w ap kapab konprann sa, se fason w te konn abitye fè l nan fanmi w. Ou te konn onèt avèk madanm ou, onèt avèk pitit ou, onèt avèk tèt ou. Ou p ap janm kapab vini yon bon lidè si w konn ap sere de bagay ou pa t sipoze sere avèk madanm ou. Sa ka rive ou konn madanm ou yon fason, si w di l yon bagay britsoukou, li ka fache. Tankou mwen menm, gen de bagay ke mwen discover san madanm mwen pa konnen. M konn madanm mwen ka fache rapid, m kite tansyon an desann. Apre sa, m chwazi yon fòmil ki ka di menm bagay la, but k ap fè mwens efè. Sa m ap di la a, mwen p ap pale avèk moun ki pi gran pase m. M p ap pale avèk pastè ki ap fè sa yo vle deja nan legliz yo. Paske nou deja konnen, ou konn sa ki bèl la, nou deja konnen ki sa k rete pou nou lè n ap fè nenpòt sa nou vle a. Se sa ki bèl nan sitiyasyon. M p ap pale avèk pastè sa yo. Bon, m ap pale avèk ti jèn ki gen 30 an menm jan avè m. Demen si Dye ve, ki pral kanpe devan yon lòt pastè ki pou l resevwa òdonans pou l al ouvè legliz pa l. Se avèk ti jèn sa yo m ap pale. M ap pale avèk ti jèn demen si Dye ve ki pral worship leader, ki pral mizisyen. Se avèk nou m ap pale. Si pa gen stabilite nan fanmi kote w ap viv la, si pa gen stabilite nan fanmi ke w ap fòme a, p ap gen stabilite nan ministè ke w ap evolye a. E s on bagay ke m viv. Lè m te kòmanse nan ministè, mwen pa t gen stabilite nan fanmi m, sa te vin rive m pa ka gen stabilite nan ministry kote m t ap sèvi a. The same way m te gen challenge nan fanmi m, is the same way I got double challenge nan ministè ke m t ap sèvi a. Bon, te gen yon sèl bagay m te aprann. Aprann fè fas a fas avèk pwoblèm mwen. Pa kouri pou li. Jan m te di avan, gen anpil ti jèn fi kounye a k ap kite lakay manman yo, li kite lakay papa yo pou yo al marye akoz de yon pwoblèm. Deal avèk pwoblèm ou an avan. Lè w jwenn solisyon an, si w pa jwenn li, sa oke, si w try. Lè w jwenn solisyon an, w a chwazi marye. Paske, lè w ap kouri pou papa w, w ap kouri pou manman w, w ap kouri pou yon gran frè k ap pale nan tèt ou, nan moun ou pral marye a, w ap jwenn yo toule twa blende ansanm, fon sèl. W ap kouri pou manman w paske manman w pale anpil nan tèt ou, w ap jwenn mari w pale anpil. W ap kouri papa w paske pou papa w paske papa w kontwole w twòp, w ap jwenn mari w kontwole w plis ke papa w. W ap kouri paske gran frè w la renmen bat ou, w ap jwenn mari w la renmen bat ou. Men sa w pral fè? W ap divòse. Epi konsa chapit la kòmanse, kontinye. E jan de jèn sa yo, demen si Dye ve, lè w kite lakay manman w avèk yon pwoblèm, w al fòme yon fanmi, fanmi w pa menm dwat menm. Apre sa w tande, o, mwen resevwa onksyon de pwofèt entèl, mwen se yon pwofetès, mwen sipoze ouvè ministri m. Ki bagay! Enben, ou pa li, ou pa li 1 Timote? Kote l menm? Ou pa li 1 Timote 3? Si w pa ka dirije fanmi w, ou pa ka dirije ministè Bondye, ou pa ka dirije lakay Bondye. Rezon k fè anpil pastè nou yo renmen bay manti, renmen manipile moun. Anpil lidè nou yo renmen di sa k pa sa. Yo sou chè legliz la ap preche, ap bay manti, se paske nan fanmi yo, yo konn bay manti. Stop bay manti nan fanmi w, w ap stop bay manti sou chè legliz ou. Si pastè nou an ki tonbe nan pwoblèm li te tonbe nan semèn ki sot pase a la, se paske te gon kote li te achemine. Gen yon tolerans, gen yon baryè lib pastè nou an te kite sèvo li abitye avèk li. Se sa fè lè l devan piblik la, li te alèz pou l te fè sa l te fè a. Paske si pa t gen yon acheminman sur des et des et des années, li pa t ap janm twouve l alèz pou li fè sa l te fè a. E se la movèzespri bezwen nou an. Paske the devil, sa movèzespri ap chache lakay ou, se pa pou w al mastibe tèt ou non. Se pa pou w derespekte manman w, papa w non. Se pa pou w bay manti non, li jis bezwen genyen aksè avèk tan w. Depi movèzespri gen aksè avèk tan w, li kapab fè w fè nenpòt sa l vle. Si ou panse antanke jèn gason tankou m, jèn fi tankou m, ou vle al nan ministry, fè sur fanmi ke ou genyen an, avèk nouvo husband ou genyen an, nouvo mari ou genyen an, ke li dwat devan Bondye. Fè sur ke tèt ou ale nan filtè 1 Korentyen, 1 Timote 3 bay la. Fè sur Kolosyen 3 se dlo w ap viv, se dlo w ap bwè. Because you, ou pa kapab yon bon lidè san ke sa w ap fè a li pa from the heart, li pa soti nan kè. W ap hurt people, w ap fè moun mal. Yes, w ap fè moun mal. E on sèl fason pou abitye fè de bagay ke w fè l avèk kè, fòk ou abitye fè l nan fanmi w. Gon dènye advice m ap ban nou ti jèn ki pral pastè demen si Dye ve. Jèn ki gen 30 an, 35 an, 40 an menm jan avè m. Jèn ki gen 25 an, k ap pral pastè, k ap pral lidè, k ap pral worship leader, konsèy m kapab ban nou. Si w pa gen fanmi, se avèk manman w, avèk papa w ap viv toujou. Pa kouri kite lakay manman w avèk papa w paske manman w renmen pale, paske w parese, ou pa renmen travay. Fikse pwoblèm travay la. Avan w kouri al marye avèk boyfriend ou an oubyen girlfriend ou an. Lè w rezoud ti pwoblèm ou genyen nan mitan fanmi, avèk fanmi w lan, w a soti w al marye. Gen nan nou k ap di konsa, pwoblèm yo p ap janm rezoud. Yeah, yeah, yeah. Fòk pwoblèm yo pa janm rezoud. Mwen pa di w chache solisyon pou pwoblèm non. Ou sipoze face pwoblèm nan. Youn nan bagay m aprann nan lavi se ke tout sa ki pase nan yon moman done, gen yon rezon dans le futur. Ou wè sijè sa m ap pale jodi a ki se ke kijan la fami enfekte, ka enfekte ministè, ka enfekte legliz, kijan satan le dyab se tan w li bezwen gen aksè avèk li menm. Ou ka wè nan 20 tan k ap vini la a, le Sentespri pral met sa nan tèt mwen, paske m pral pran yon desizyon ki prale kont de sa m t ap pale jodi a. E le Sentespri pral di m, Nemi, ou sonje? An janvye 2023 nan Sunday pa m, ou t ap pale ke si fanmi ou pa dwat, ministè ou p ap janm dwat. E lè m ap sonje sa, vye desizyon m pral pran nan fiti a, m ap chanje l akoz jodi a m te fè cho sa a. Menm bagay sa m di w la, li aplike avèk fanmi w, avèk ou menm pèsonèlman. Tout pwoblèm w ap andire kounya la. Jodi a se 22 janvye 2023. 22 janvye 2023, pwoblèm w ap andire kounye a, swa nan fanmi w oubyen endividyèlman, pa eseye skip li, paske 22 janvye 2030, w ap rejwenn li, e lè w rejwenn li, l ap vin pi gwo. Deal avèk pwoblèm sa kounye a. Paske chak pwoblèm ou deal avèk li, li ba w eksperyans pou ou konbat yon similar oubyen yon lòt pwoblèm dans le futur. M pa renmen pwoblèm, m pa renmen pwoblèm, se lapè m bezwen, non. Don't look for peace, look for problem. The more problem you can solve in your life and your family is the more successful you will be in the future. Si ka gen mikwofòn sa la m ap itilize, se paske moun ki kreye mikwofòn sa, se yon nèg ki te rezoud anpil pwoblèm. Paske lontan se nan kòn lanbi n te konn rele wouuuu. Nèg sa di kòn lanbi a pa bon, fòk mwen fè yon bagay ki gen kòd ki ka konekte avèk yon miksè, epi lè m pale tout moun tande. Se yon pwoblèm li te rezoud. Poukisa w ap kouri de pwoblèm ki gen nan fanmi w? Poukisa w ap kouri de pwoblèm ou gen avèk mari w, avèk madanm ou? Epitou ou se pastè. Ou se lidè. Chak dimanch maten, mikwofòn nan men w, w ap chante nan koral. Hum? Chak dimanch maten, w ap bay word, w ap pwofesay, w ap fè tout bagay, epi mantè pase w pa genyen. Ou woule moun. Depi moun nan vin bò kote w, ba l yon manti. Epi mikwofòn nan men w, w ap preche. Most of our church, most of our churches right now, anpil legliz nou kounye a, they struggling. They struggling because they not taking care of the problem they have in the secret place. Si ou fristre lè moun pa wè w, pa gen anyen w pral fè pou pa fristre lè moun ap gade w. As you can see, I'm happy talking to you. I'm happy singing with you, dancing. Paske lakay mwen, mwen te happy. Lè m t ap kite kay la, mwen di cheri m ap soti m pral fè Sunday pa m. Se pa yon kout jouman li te ban m, se pa yon kout, the Haitian famous word, the kout ko manman. Se pa sa l te di m. Li te di m, bye cheri, bizou. See you tonight. Se sa l te di m. Ou se yon pastè, eseye pou kenbe momentum sa for like pou yon semèn. Stop priye ke n ap fè, n ap di konsa n ap batay avèk enemi an, enemi an ka madanm ou, enemi an ka sè w, enemi an ka frè w, enemi an ka pitit ou, enemi an ka pwòp tèt ou. Stop with this nonsense. The enemy is the enemy. The enemy is the devil. Yes, you can be used by the devil, but as soon as you pick up you've been used by the devil, you need to redeem yourself and ask God for forgiveness and do the right thing. Nou toujou gon enemi, enemi, enemi n ap batay. Nou frekan, nou pa respekte moun, nou bay manti lè nou vle, nou woule moun lè nou vle, epi tou se enemi an ki fò konsa. Sa, ou konn sa ki pi di nan lavi, se ke moun nan pran desizyon pou l fè sa k pa bon an, pandansetan ke li te gen posiblite pou l te fè sa k bon an. Apre sa, lè l fè sa k pa bon an, konsekans yo vin sou li, li boule, li pa konn sa pou l fè, li lage l sou do enemi an. 1 Timote 3, vèsè, ban m gade ki vèsè li ye. 1 Timote 3, vèsè 4, ou kapab gade l. He said, Il faut qu'il dirige bien sa propre maison et qu'il tienne ses enfants dans la soumission, dans une parfaite honnêteté. Ce n'est pas mes paroles, c'est la parole de Dieu dans la Bible, écrite par apôtre Paul. Si mwen vle ministè m powerful, souls ap vini, nanm ap vini, pwofesi ap vini, worship powerful, sa m ap fè moun ap beni, mwen sipoze kapab dirije kay mwen byen. Lè m gen 10 dola, mwen ka jere l byen. Lè m gon konfli a madanm mwen, mwen ka jere l byen. Lè m gon konfli a pitit mwen, mwen ka jere l byen. Lè m gon konfli avèk yon moun ki close mwen, ki pa madanm mwen, ki pa pitit mwen, mwen ka jere l byen. Pou ki rezon? Chak jou sèvo m ap fè menm egzèsis la. E nan leadership pozisyon ke m twouve m nan, enstantaneman, without knowing, sa m te konn fè chak jou a, se li k pral repwodui. Wè mwen menm, m se yon nèg, Nou pa renmen pwoblèm. M pral ban nou yon ti teknik avan nou fini aswè a. E m pral priye pou moun ki bezwen sa a. Lwil sa m vide la a, gen yon moun ki bezwen l. Gen yon moun ki te gen ministè l ki pral fème akoz ke li pa t konnen fonksyònman l nan fanmi l gen enpak nan legliz li a oubyen nan worship team li ye a oubyen nan media leading nan oubyen whatever sa l ap fè nan legliz la, nan sekirite a oubyen nan usher a, li pa t konnen si jan fanmi li ka afekte sa l ap fè a. Fò m ba w testimony pa m avan. M se yon moun, m pa renmen pwoblèm. But, m aksepte pwoblèm. De diferan bagay. Mwen pa renmen pwoblèm, m aksepte pwoblèm. Paske san pwoblèm, pa gen opòtinite. But, gon dezyèm fòmil mwen itilize. Pandan m pa renmen pwoblèm nan, e m aksepte pwoblèm nan, mwen pa konsidere tèt mwen tankou yon sòlda teren. Kisa sa vle di yon sòlda teren? Yon nèg ki sou teren an face to face, bomb to bomb k ap batay. Mwen konsidere tèt mwen tankou yon sniper. Ou p ap janm jwenn yon sniper nan chan batay la. L ap andeyò de chan batay la. Chan batay la se pwoblèm nan, men li. Men li, men li, men chan batay la. Sa e pwoblèm nan. M ap bay advice sa avèk nou tout k ap gade m. Sa se pwoblèm nan. Olye w rete anndan pwoblèm lan, w ap di poukisa sa fèt, poukisa sa pa ka fèt. Ou kite l pou yon 2, 3 jou, yon 4 jou. Sa e sniper a wi. Yon 2, 3 jou, yon 4 jou, yon 5 jou, yon 1 mwa. Aprè sa w tounen sou li. Lè w tounen sou li, ou p ap retounen avèk emosyon. Ou p ap tounen avèk kisa? Avèk self righteous. Ou p ap tounen avèk la, se mwen menm ki pou dis. W ap tounen avèk larezon. Larezon pral pote 2 bagay, pral pote 3 bagay pou ou. Li pral, premye kesyon li pral poze w, èske se pa ou ki te koz pwoblèm nan? Dezyèm kesyon, èske se pa lòt moun nan ki koz pwoblèm nan? Twazyèm kesyon, èske ou pa t ka evite l? Depi w ka poze tèt ou 3 kesyon sa yo, lè w anfas yon pwoblèm, ou se yon moun ki sove. Paske lè Jezi t ap pran baton san li pa t fè anyen, se menm kesyon sa yo l te poze. Èske se pa li ki koz pou l ap pran baton sa yo? Repons lan, se te wi. Se te pa t lèzòm ki te mande l pou l te vin mouri, but se li ki te chwazi. Dezyèm kesyon l te poze, èske pa gen yon rezon pou l te pran baton an pou lèzòm? Wi. Paske, san li menm, peche lèzòm pa t janm te ka padone. Twazyèm kesyon li te poze tèt li kesyon, èske se sèlman se kont volonte l li la? Li konnen l pa kont volonte l, li la a volonte Papa a, ki se Bondye. Ou menm ki se jèn tankou m, ki gen aspirasyon pou vini pastè, pou vini lidè, ou sipoze konn sa jodi a, si w tande l demen si Dye ve, si w tande l nan dizan, Yon broken family is a broken church. Yon fanmi ki pa stab, yon fanmi ki tèt anba, se yon legliz ki tèt anba, se yon ministè ki tèt anba, se yon biznis ki tèt anba. Nenpòt sa ke w ap fè andeyò de la famille, si fanmi w pa stab, l ap difisil pou jwenn rezilta. Unless ou gon super power ki pa power, ki pa pwisans Bondye, paske Bondye pa yon majisyen. Si se lòt movèzespri ou gen sou ou k ap fè w fè bagay, k ap fè w kreye de bagay, fè moun vin nan legliz, sa se ou. Bon, Bondye pa yon majisyen. Bondye respekte lè nòm natirèl menm jan nou sipoze respekte l la. Ay, gen de moun k ap di konsa Bondye pa gen limit dan le tan. Bondye se li menm ki tan an menm, tande. Nou pako janm chante mizik sa? Nan tan ou, nan tan ou, nan tan ou, nan tan ou. Ou fè tout bagay pou mwen. Dadadadididida, nan tan ou, nan tan ou. Di m kilè Bondye fè yon bagay li pa fè l nan tan l. Se paske Bondye se tan. Bon, nou menm ki pa gen pouvwa, nou pa ka menm kreye yon bagay menm. Epi tou, tout la senk jounen n ap di n a gen tan, n a gen tan, n a gen tan, m ap fè sa demen, m a gen tan, n a fè sa demen, m a gen tan, rele BP, m a gen tan, m a gen tan. Epi tou, ou pa janm fè anyen. Bondye k Bondye, wi. Li di, you know what, se mwen ki Bondye, but linivè, latè sipoze fèt nan 7 jou. Li fè l nan 7 jou. Li pa di li pral fè l 14 jou, non, li fè l egzakteman 7 jou. Anpil nan nou, nou toujou vle Bondye move nan tan pa nou. Pou ane 2023, advice mwen kapab ban nou from Sunday Pam. Let God be God. Don't try to tell God how to be God. Kite Bondye rete Bondye. Pa di Bondye kijan pou l Bondye. Nenpòt kote w ap gade m, fèmen zye w, m pral priye pou ou. Bondye Papa ki nan syèl la, ki ban nou tout pouvwa pou nou itilize tout kapasite nou genyen pou nou preche gaspo a, pou nou preche bòn nouvèl. Ou di nou avan nou kòmanse preche pou nou kòmanse dabò Jerizalèm. Anpil gran chèchè, anpil moun le Sentespri pale avèk. Nou konprann Jerizalèm se kote n ap viv la, se kote nou ap demere a, se kote nou fè plis eksperyans lan, se kote nou pase plis tan an, ki se lakay nou, fanmi nou, moun ki pwòch nou. Avan m kapab di yon frè, yon sè, yon sèvitè ke Bondye renmen w, ke Bondye vle w pou vin jwenn li, fò m ka fè sa pou manman m, papa m, madanm mwen, pitit mwen, sè m. E ou te pèmèt nan dezyèm sesyon Sunday pa m pou nou te konprann, Bondye, si nou gen aspirasyon pou nou vini lidè nan legliz, nan nenpòt pozisyon, kèlkeswa pozisyon, si kote n ap demere a, kote n ap viv la, kote fanmi nou ye a, kote madanm nou, mari nou ye a, kote manman, papa nou ye a, si l pa stab, nou p ap janm stab nan ministry. E ou te pèmèt ke nou aprann, nou sipoze deal avèk pwoblèm nou yo, nou sipoze fè fas a fas avèk pwoblèm nou yo olye ke nou ale kont yo. Ou menm ki se Jezi, ou menm ki se Senyè, aprè 40 jou de jèn, ou te ale fè fas avèk pwoblèm ou ki se te Satan le dyab. Papa ou te konnen ou te sipoze ale fè fas a fas avèk Satan le dyab. Kounye a la papa gen anpil moun ki nan live sa la k ap tande m oubyen ki pral tande m. Yo bezwen deveni something. Yo bezwen vini yon bagay nan lavi. Swa yo bezwen vini enjenyè, whatever sa yo bezwen vini. Yo bezwen ouvè yon legliz, yo bezwen ouvè yon ministè. But yo gon stronghold, yo gon bagay ke yo pè fè fas avèk li. Yo gon bagay ke yo pè deklare, yo gon bagay ke yo pè di non, yo gon bagay ke yo pè di this is the way I want it, I don't want it your way. Yo gon bagay yo pè di stop it. E m pa konn sa l ye but ou menm Holy Ghost, you know what it is. Ou konn kisa l ye. Every young people, every young woman and young man, Nenpòt jèn fi, jèn gason ki gen aspirasyon pou vini pastè, lidè, worship leader, mizisyen, nenpòt pozisyon e ki ka elevate you in the church, fè yo konnen sa yo sipoze ranje sa y ap fè dans le secret avan. Yo sipoze ranje karaktè yo dans le secret avan paske sa k ap fèt sou pulpit la, sa k ap fèt nan legliz la se 10 pousan de sa yo ye dans le secret. Tout jèn fi k ap kouri dèyè onksyon, jèn gason k ap kouri dèyè onksyon. Fè yo konnen Bondye ke onksyon se pa lavi etènèl. Onksyon se pa resevwa le sang de Jésus, but onksyon se jis yon enèji ki pou ekspoze moun yo ye a. E yon sèl fason pou vrè fas yo sot deyò, se pou yo jere fanmi yo avan. Ou di sa nan pawòl ou, se sa fè ou di nou pou nou pa priye w san ke nou pa itilize pawòl ou. Ou di sa nan pawòl ou, si nou pa ka jere fanmi nou, nou pap ka jere kay Senyè a. Si nou pa ka jere moun ki pwòch nou, si nou pa ka jere tèt nou, nou pap ka jere 10,000, 20,000, 30,000, 10 moun, 20 moun. E nou resevwa l. E on behalf of everybody on this line, God, mwen repanti. Mwen repanti si nou te mal konprann prensip sa yo. Mwen repanti si se dèyè prophetic word nou t ap mache. Mwen repanti si nou te fè lasoudorèy nou pa t li Labib. Mwen repanti si nou te fè pami mòso moun ki di konsa, mon peuple périt par faute de connaissance. Mwen repanti si paske se kouri m t ap kouri dèyè pozisyon nan legliz, se kouri m t ap kouri pou mwen pastè, se kouri m t ap kouri pou m ouvè legliz mwen, se kouri m t ap kouri pou m te kite lakay manman m pou m t al marye, se kouri m t ap kouri pou m te kite lakay manman m pou m al jwenn boyfriend mwen, pou m al jwenn girlfriend mwen. Mwen mande w repantans. Paske mwen konnen mwen gen yon pi gwo purpose nan lavi m, ki se preche la bòn nouvèl. Mwen pa ka preche la bòn nouvèl avèk yon moun pandan ke mwen se yon broken house. I ask you for forgiveness, God, si mwen se yon broken house. Chak grenn moun ki nan live sa, yo mande w padon si yo se yon kay ki kraze. Yon kay kraze pa ka konstwi yon lòt kay. Se konsa nou priye w nan sesyon Sunday Palm sa jodi a. E ke nanm nou, nanm nou glorifye w. E tout sa ki di, tout sa ki fèt, glorifye non w. E si yo pa t onèt ase pou yo glorifye non w, may the Holy Ghost, the only Spirit of God, fix them and bring them at your feet, God. This is it, se te Sunday Palm, guys. Mwen priye pou nou, pou ou, e ke ou resevwa l. Sunday Palm, se pa yon blog, se yon show. Lè w ap fè yon show, ou pwopoze sa ou genyen. Lè w gen yon blog kote ke w ap sikile bagay popilè, ou chache nan men moun. E se konsa li ye, gen de jou ke mwen fè jan de bagay sa yo, mwen priye, mwen itilize labib, e gen de jou nou danse, nou hang out ansanm, nou tande mizik, nou resevwa lòt moun. Espesyalman ou menm ki vle antre nan ministè a, pa al chache okenn lòt spirit pou fè ministè. Ranje fanmi w avan. Epi w ap wè kijan ministè w ap avanse. This was Sunday Palm with Nemi Versailles. See you next Sunday, 5 to 7:30. Have a good day.